rezon sa w pa bezwen konnen. Lòt la, yo kloure l sou kwa, yo sakrifye l. San w pa bezwen konnen, yo sakrifye l. Mwen, m viktim. M viktim, m fè kèlke pòs, men m pa di anyen ke sa. Pran bal mwen ofon. Pran bal mwen ofon. Wa sezi wè yon pakèt moun e mwen y ap bay tò. Y ap joure m. E kounya la vin jwenn yon bagay k ap fèt la ki rele divèsyon. Y ap di yon pakèt lòt bagay pou yo dewoute may tout moun ki ta vle konprann sa k pase a. Y ap fè divèsyon. Byen, y ap fè divèsyon. Men, nou konnen fè divèsyon ou pa, sa p ap itil anyen. Paske nou wè lanati. Se yon fòs pwisan li ye. Fòs pwisan li ye. Nou chwazi fè divèsyon, n ap ban m tò. Pandansetan e mwen ki viktim. Men wè aprè videyo sa, tout bagay nèt ap fini. Paske m ap bay tout verite nèt. M ap bay tout verite nèt, sa fini l fini. Ok? Wè nan fen videyo sa, n ap jwenn tout prèv yo. N ap jwenn screenshot, n ap jwenn audio. Nou pa egare? N ap konn vwa de moun nou pral tande yo. Nou konn li? N ap wè mesaj de moun nou pral tande vwa yo a. Men mentnan kounye a, sa moun pral di apre sa? Yo pral di, Oh, Lion anraje! Gade sa Lion fè! Lion pa t dwe lage audio, Lion pa t dwe lage screen. Ew! Ou menm ankò k ap di m pa t dwe lage l la. Ou t ap lapide m wi lè w pa t konn rezon an. Ou konprann? Ou pa t konn rezon an te pou li, ou t ap lapide m. Men lè w vin konn rezon an, lefètke w pou li, ou pa chache yon lòt pretèks pou di m pa t dwe lage l. E pandansetan, w ap di m pa t dwe lage l la, si w ta t rezon m nan, m viktim nan, mwen ka, e mwen gen rezon m, yo te fè m pase pou tò a wi. Pandansetan, mwen k pran kou, mwen k viktim nan wi. Yo menm y ap maniganse anba, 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 pou y ap fè divèsyon, pou y ap sikile lòt vye mesaj, pou y ap sikile lòt bagay, y ap fè divèsyon. Nèt la, Fednaelle te poste yon videyo ke l, selon mwen menm wi, li pa t dwe poste. Konn sa k fè li pa t dwe poste l? Paske ou konn, paske l konnen depi l poste l sa t ap fè m mal. Li konnen depi l poste l m pa t ap dakò. Li fè l kanmenm. Men l konnen si m p ap dakò, men l konnen m ap fache. Donk se yon mank de, m twouve se yon mank de respè epi menm m fè yon pòs rapid vit. Pakèt moun ap ban m tò, pakèt moun ap ban m tò. M kalma sa. Men lè m fin kalma sa, sitwayen sa Fednaelle te poste a, li moute tou l fè yon pòs. Li di kan on pa on lyon, on fini an mouton. M pa janm bliye mo sa. M pa janm bliye fraz sa. M pa janm bliye pòs sa. M pa janm bliye pòs sa. M gon bagay lakay mwen. Ou wè lè yon moun di m yon bagay, ou konn sa m fè? M detache m de sa w di a. M soti pre l, m al kanpe byen lwen pou m ka byen analize sa w di a. Men se depi la a, m gon atansyon trè trè espesyal m bay 2 moun sa yo. M ap swiv yo de prè, m ap swiv yo de lwen. M di, m di ke misye fè pòs sa a. Ok. Sa k pral etone m nan, lè pòs la fin fèt, olye Fednaelle klase misye, Fednaelle se blag l ap bay a misye. Se ti pawòl anndan grenn l ap bay misye. Mwen menm, yon fanm ta fè yon pòs, ou te ex mwen ou fè yon pòs, ou frape Fednaelle. M pa konn kote m ap jwenn avè w, men m ap chache w. M ap chache w e wè si m jwenn ou, ou pral di m de ki prevyen, de ki mannigans ki fè w oze fè yon pòs pou frape Fednaelle. M pa nèg ou ankò. Lè m te nèg ou a pase. Si m t ap ka nèg ou, se pa avèk Fednaelle m t ap gen nan moman. Poukisa ou fè pòs pou frape l? Li gen dwa. M t ap klase w. Men li menm olye l klase misye, se blag li bay. Li menm kontan pòs la misye fè a. Sou pretèks menm pa t dwe di anyen lè l pòs videyo a. Gen moun ki te panse se yon pòs konsa konsa misye fè. Mwen tou m te panse se yon pòs konsa konsa misye fè. Men m di tèt mwen, jan m di nou an se konsa m ye, m di kèt. Petèt li gen dwa pa konsa konsa, ban m fè yon ti gade pi pre. Li p ap bay kontwòl. Ebyen, kòm dabitid wi. Sa m te panse a e sa. M te gen rezon. Aprè videyo sa nou mèt di sa nou vle. Nou pral fè vi nou ap tape m sou rezo a. Bout nou. E kwak ke m pral bay tout prèv sa yo la, n ap fè sanwont kanmenm n ap tape m. Anpil nan nou. M konnen. Konbyen nan nou la k konnen pandan mwa Fednaelle te Sendomeng lan, misye te Sendomeng tou? Lè m ap pale de misye, m vle pale de, m p ap site non moun, m vle pale de patnè Fednaelle te pòs la, lè mwen menm m te fè yon lòt pòs la, lè l te oze ban m frap la. Nou pa t konn sa. Konbyen nan nou la k konnen pandan m te Sendomeng lan, Fednaelle fè 3 jou ap dòmi deyò? M Sendomeng, m nan menm kay, li fè 3 jou ap dòmi deyò. Nou pa t konn sa. Yeah. Nou pa t ap konnen l. Si m pa pale yon seri de bagay, nou p ap konnen l. E m pa t ap pale. Men m wè jan bgy chavire m nan menm nan. M wè jan bgy chavire l, nou bgy chavire l menm jan avèk jan n te chavire l pou lòt patnè a. Ki fè jiskaprezan, misye toujou pase pou bèt nwa. Se konsa m byen chavire l. M pa konnen, m pa vrèman konnen motif misye non li menm. M pa konn kèk ti bagay ki pase yo. Wi misye gen tò l. Bon jiskaprezan se konsa m wè l paske gen de bagay misye te sipoze fè l pa fè. Men mwen m pa pral dakò pou n chavire l menm menm jan avè l. Paske mwen menm la wè sou tèt rezon m mwen menm m p ap mouri ajenou. Yon sòlda rèt yon sòlda. Nou pa t konnen pandan m te Sendomeng a Fednaelle la. Misye te Sendomeng. Patnè Fednaelle te pòs videyo l la. Patnè te di m, quand on part en lion, on finit en mouton. Pandan m Sendomeng a Fednaelle la, misye te Sendomeng, nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou, Fednaelle fè 3 jou ap dòmi deyò. Nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou ke yo te rankontre. Nou pa t konn sa. Nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou, se depi Sendomeng Fednaelle remèt mwen bag fiyansaj la. Nou pa t konn sa. Mentnan, sa m vin, sa, youn nan rezon ki tiye m plis, se, men kesyon m poze tèt mwen an. Poukisa Fednaelle kraze fwaye pa l pou yon moun ki gen fwaye pa l deja ki pa vle l kraze? Poukisa Fednaelle chwazi kraze fwaye pa l avèk yon moun ki gen fwaye pa l? Paske lè misye aprann mwen kite kay la, misye panike. Misye pa vle pou fwaye l kraze, l pa vle pou madanm li konn sa. Paske si m kite kay la, se ke m bon nève. E anplis tou, Fednaelle di misye konsa ke mwen okouran ke l te kwaze avè l. Donk la misye pè, li pa vle m pale. Kòmsi pou si m ta pale, pou l pa cho. Youn nan bagay ki fè m mal ankò, si kwak Fednaelle konnen tout anje ki gen nan sa, Se kwak Fednaelle konnen tout sa nou konstwi, tout jan nou lite ansanm, tout menas nou pran ansanm, tout vye ond negatif y ap lage sou nou, tout vye moun ki pa vle wè nou, se kwak Fednaelle konnen kòmsi gen moun ki ta renmen relasyon an kraze. Kwak Fednaelle konnen si l rankontre a misye yon moun wè l ka cho. Kwak sa l reziye l rankontre a misye kan. Donk wè nan ki nivo volonte a te la. Wè nan ki nivo volonte a la. Onètman, m pa kwè sa m merite. Sa m pa kwè m merite l. Imajine w, ou gen fwaye w ou kraze l pou yon nèg ki gen fwaye l. E pandansetan, ou konnen nèg la gen fwaye l, ou konnen nèg la gen madanm li, nèg la gen pitit li. Bon, asirèman, fòk misye gen madanm ak pitit. Ou kwè, ou chwazi kraze pa w la, pandansetan ou konnen li menm nèg la, li menm, li fè w santi l pa vle pa l la kraze akoz de ou. Damn. Èske nou konnen? M te mande Fednaelle, wi nou konn sa. M te mande Fednaelle fiyansay jou anivèsè l ki 7 fevriye. Men èske nou, men sa nou pa t konnen, 27 jiyè ki se anivèsè m, m t ap marye a Fednaelle. M mande Fednaelle, m mande Fednaelle fiyansay jou anivèsè l ki se 7 fevriye. Ebyen mwen menm, anivèsè pa l, m t ap marye avè l jou anivèsè pa m ki 27 jiyè. Ok, mentnan kounya la, lè w chwazi fè m sa misye. Ok, tout bagay kraze la. Tout bagay kraze la, ok, kounya tout bagay kraze la, kounya èske nèg la li menm pral kite fwaye pa l pou l vin marye avè w? Èske nèg sa pral ba w yon vista pou timoun yo? Èske nèg sa li pral vin ret avè w pou l reprezante yon papa pou timoun yo? Èske nèg sa pral kraze fwaye l pou l vin marye avè w li menm? M pa kwè non. M pa kwè. Si w wè ki valè moun k ap kriye, k ap voye mesaj ban mwen sou Instagram, k ap kriye bagay sa yo, e pa kite a Fednaelle, m ta dwe kite kay la. Kite kay la bay Fednaelle, kite a Fednaelle. Se pa kòmsi m rejwi pou sa. Se pa kòmsi mwen sa fè m byen, se pa kòmsi m kontan pou sa. Jiska prezan pa la m poko janm alèz, m poko janm, m poko janm ka mwen a Fednaelle nou pa ansanm. Tout jan tout moun pa ka kwè la, mwen m pa ka kwè l. M di genlè m nan yon rèv, genlè m nan yon koma, lè m pran tan m aprann tout la mwen lopital oswa m te fè yon aksidan, e pa t yon reyalite. Men gen nan nivo ou sakrifye w pou moun li blese w an retou, ou oblije detache w de moun sa. Youn nan bagay ki plis fè m mal, se timoun yo m santi m blese pandan m ale a. Sa fè m mal, m santi m blese yo. Se timoun yo, yo te tèlman atache avè m. Ni sa pap pase yon segonn nan kay la pou pa rele patnè. Li pa menm bezwen, li pa bezwen m non, men fò l rele patnè pou l alèz. Ritzy pap pase yon segonn pou l pa vin ban m lanmen pou l pa kore m. Yo pap fè yon jounen pou m pa vire pou m pa wè swa yon tenis mwen yon soulye m nan pye yo youn. M tèlman renmen timoun yo, defwa defwa m konn menm bliye si e bòpè yo m ye. M konn menm bliye si e bòpè yo m ye wi. E sa fè w ap wè manman yo ka la, w ap wè se avè m y ap jwe. Se sou mwen y ap moute, se avè m y ap jwe, se avè m y ap pale. Ni sa menm toujou, ni sa toujou, ni sa toujou gon istwa l ap rakonte m, franchman menm mwen m pa ka konprann. L ap lonje dwèt l ap rakonte m istwa. Li toujou ap rele patnè, lè m reponn, li gade m, li souri, li pa menm di m anyen menm. Fò l rele m. Kounye a la, èske pou moun sa ou fè m sa? Èske lè Nisa gripe, Nisa pa ka respire? Èske ou pa rele moun sa, li pa kite fwaye l pou l vin kote w la? Lè Nisa pa ka respire, lè Nisa gripe, Nisa anrime, pou l al mete bouch li nan nen Nisa, pou l ap rale larim ki nan nen Nisa, bouch li, pou Nisa ka respire. Èske ou panse nèg sa pral fè sa pou ou? Ou panse nèg sa pral fè sa pou ou? M pa kwè nèg sa pral fè sa pou ou non. M pa kwè. Paske nèg sa gen fwaye pa l deja. Se kwak sa ou chwazi blese m avè l. Ou fè 3 jou w ap dòmi deyò Sendomeng, m pa konn kote w ap dòmi. Ou di m ou dòmi yon kote, men èske m te dòmi avè w? Non, m pa t dòmi avè w. Ou fè 3 jou w ap dòmi deyò Sendomeng. Misye antre kite Ozetazini, l antre Sendomeng. Ou wè a misye. Ou fè pil lòbèy w a misye. Inè di maten, dezè di maten, ou fè m wè w nan telefòn a misye pandan m la. Ou pale tout bullshit a misye. Epi apre sa w ap di m wi e pa t vre. E pa t vre de what? M pa konn vwa gason mwen menm, ou pran m pou enbesil. Pafwa nan vi a, moun toujou fokis sou jan w aji. Men yo pa souvan fokis nan rezon ki fè w aji konsa. E kounye a m konprann misye te fè pòs li te di konsa, quand on part en lion on finit en mouton an, se paske l te konnen li se yon ex ki pa janm ex vre. Paske gen de enpòtans, gen de enpòtans yon fi ba yon lòt nèg, imedyatman ou fè nèg sa pa gen respè pou mari w. Jiskaske m rantre anba tè m pap janm gen respè devan misye. Jamè. Jamè m pap janm gen respè devan misye. Kwak ou dòmi deyò, fè 3 jou dòmi deyò. Sa ap manje m. Sa tèlman ap manje m. M bwè dlo, se paske fòk mwen bwè dlo. Menm sou manje m pa ye. Paske vant mwen ap di m li grangou, men bouch mwen li menm derefize manje yon bagay. M chwazi ret nan mwen menm. M ret nan mwen menm. Pou evite pale anpil, m just inyore w. M pa di w ni fout ni mèt. M pa di w anyen, m pa pale avè w. Si w yon kote, m just pase kote a. M pa nan kòmsi ret yon kote pou m nan di w yon bagay. M ret nan mwen menm. Ou tèlman twouve silans mwen deranje w paske ou genlè petèt ou panse m te gentan konnen, podyab. Silans mwen tèlman deranje w, ou chwazi pale lèd avè m ankò m ret dèyè l. M tèt frèt. Ou di m pou m ba w kay ou. M tèt frèt. Zanmi w yo aletranje. Bon, m p ap di yo non. Se yon sèl ki te ekri m. Sa k ap di l kouzin mwen, m pa konnen l kòm kouzin mwen, m konnen se yon fanatik ki renmen w k ap ba w love. Kareman li ekri m sou telefòn mwen, li di m konsa pou m fout mwen deyò nan kay la, si m pa fout mwen deyò, l ap pran jij de pè lapolis vin met tout afè m deyò pou m fout mwen deyò. M tèlman bay moun yo pye nan relasyon nou. Apiye yo pou apiye l, Ou di m pou m ba w kay ou. Depi Sendomeng w ap di pou m, depi Sendomeng w ap di m kou m antre Ayiti pou m pran afè m mete m deyò. M pa okipe w. M pa okipe w non, m pa okipe w. M antre Ayiti ankò, m pa janm, m pa janm di w anyen. Genlè se sa k deranje w paske w wè w fè 3 jou deyò, de tanperaman w konnen m se yon nèg ki ka eklate, ou wè m cool. Men rezon k fè m te cool la, men ki rezon l te ye? Se paske m di, depi moun nan konnen si l fè yon bagay l ap blese w, li fè l kanmenm, moun nan gon maksimòm de sansiblite l pa gen pou ou. M di, enben ok, si moun nan pa gen l pou ou, pa kraze kò w, tèt frèt. Kite konsyans li tape l, kite konsyans li kale l, ret nan mwen menm. Petèt se konsyans ou ki te kale w kounye a la ki fè w panike. Lè m rive Ayiti ankò, cho nan kò m. Mete m deyò, mete m deyò. Enben, yon jou sa w di m mete m deyò. Li te nan nwit. M ret dòmi. Nan demen, m pa dòmi, paske w te di mete m deyò. M dòmi yon lòt kote. An aprè sa m vini. M pran rad mwen. Ou di mete m deyò, sè w di w mete m deyò, zanmi w di w mete m deyò. Di mete m deyò. Nou tout nèt ap di mete m deyò. Men kounye a moun pral di konsa, mete deyò se pawòl fi. M pa dwe okipe Fednaelle. Moun pral di konsa, zanmi fanmi pa ka nan relasyon, si m te renmen Fednaelle vre, m pa t dwe deyò. Men se pa janm sa yo tou ki fè m deyò. Lè ka tou di mete m deyò, m rete. Men kounye a la, se tout yon package. Pandansetan, tout moun ap joure m, y ap di mete m deyò, y ap di mete m deyò. Lè fini fò m vin dekouvri. Pandan Sendomeng lan, misye kite Etazini, l antre Sendomeng, ou wè avè l. Ou fè kont lòbèy ou avè l. La kounye a mete deyò yo vin gen sans pou mwen rapid vit. Non m ap pale avè nou la, m ap pran gwo presyon, gwo chalè. M ap pran gwo menas. M viktim. M pran kou. M ap pran menas, m ap pran chalè dèyè l. M ap pran menas a chalè. Nan kan moun ki blese m yo, m ap pran menas a chalè nan men fanatik. E kòmsi mwen menm, m se yon fanmi. Pa janm gen moun ki wè fanmi m ap monte sou rezo ap pran defans mwen, ap joure pou mwen. Non. Men m gen fanmi. M gen fanmi, si m ta ba yo non yo la, n ap di, oh, se ki te fanmi l yo? Ou konprann? Men mwen menm m se yon nèg de tanperaman, m pa renmen foure fanmi nan relasyon m. M pa renmen foure fanmi nan anyen m. Relasyon mwen, m gon pwoblèm avèk madanm mwen, m pou jere sa. M pa mete nou fè lalwa. Se mwen ki chwazi moun mwen a moun mwen. Si m di nou bay opinyon, ok. Si m pa di bay opinyon, pa gen dwa bay opinyon. Aprè videyo sa gen yon pakèt moun ki pral twouve m mal. Yo pral di m pa t dwe lage tout prèv yo deyò. Men si m pa t lage prèv yo deyò, te kwè ou menm ou menm ankò t ap fè vi w ap kritike m pou separasyon ant mwen ak Fednaelle la. Yo pa t ap konn vrè rezon an vre. Paske deja la yo gentan ap fè divèsyon sou entènèt la la. Ap di lòt bagay, ap di men rezon ki fè. No. Nou menm nou pa t konn rezon an. Se kounye a nou pral konn rezon an. Kounye a nou pral konn rezon an. Kijan w konprann bagay sa, bagay sa ap sakaje m. Sa y ap twonpe mari yo a, yo tou fè nèg la konprann ke mari yo pi enpòtan pou yo. Nenpòt sa k ta pase, yo tou fè nèg la konprann ke m sipoze stop relasyon an paske mari m sanble dekouvri sa, m pa vle pèdi mari m pou ou. Nèg la pa nan diferan. M pran kou a. Lè m kite kay la, lè sa kòmanse pale, se kòmsi ou wè fi a li menm, fi a ap rabese m a nèg li twonpe m nan. E wè sa m ap di la, si pa t gen prèv m pa t ap janm di l. Ou konn poukisa? Menm lè m te wè l a de zye m, menm lè m te wè yon nèg sou vant Fednaelle, menm lè m te wè misye sou vant Fednaelle nan Sendomeng, m pa t ap janm ka vin repete l. Ou konn sa k fè sa? Paske nou pa t ap kwè m. Paske menm mwen menm, menm lè yon moun te wè yon nèg sou vant Fednaelle, menm lè se yon moun ki te wè misye sou vant Fednaelle a zye pa l ki vin di m, m pa t ap kwè moun nan tou. Nan. M t ap di Fednaelle pa m nan, non m pa kwè. Men se menm jan an tou, menm lè m te wè m te vin di nou pa t ap kwè. Si m pa t gen prèv, men m gen prèv. M gen prèv. Se yon bagay ki di pou wè, pou wè atansyon madanm ou ap ba yon nèg deyò pandan se. Ou fè timoun yo mal. Ou fè timoun yo mal. Chak swa Nissa Ritz ap mande w kot patnè. Kisa w reponn yo? Kisa w reponn yo? Chak lè Nissa gade nan tablo l wè m l ap rele patnè patnè. Kisa w di Nissa? Lè yo tris y ap kriye. Kiyès k ap jwe avè w? Ou pral rele misye kote li ye a Ozetazini an nan fwaye pa l pou l vin antre Ayiti pou vin jwe ak timoun yo pou ou. Ou p ap fè sa. Ou brize timoun yo. Ou menm panse pou timoun yo ta reflechi. Panse pou timoun yo ta reflechi. Ou fè timoun yo mal, ou fè yo anpil mal. Ou fè yo anpil mal. Ou fè mal, ou fè timoun yo mal. Ou fè fanatik yo mal. Pa gon pakèt relasyon la ki ka kraze akoz de mwen avè w ki separe a. Paske gon pakèt relasyon la se nou yo te pran kòm modèl. Lè yo anvi febli yo kenbe. Yo pran nou kòm egzanp. Yo kopye sou nou, nou te fòs yo. Kounye a se sa w remèt nou. Pral gen rèl, m konnen pral gen rèl. Ka gen moun ki al lopital, ka gen menm lanmò menm, menm lè se pa sa m ta swete. Men èske se fòt pa m? No, m pa kwè e fòt pa m. Tout prèv yo nan fen videyo a, n ap jwenn tout nèt. Nèt. M ap mete tout nèt. Mete tout nèt epi sa fini. Moun k ap fè menas yo, voye tire m. Moun k ap fè menas yo, al manje m kote nou pral manje m nan. Men tout bagay fini. Met tout bagay oklè. Gen moun ki pral di, li yon vye gason, li pa t dwe di Fednaelle kouche sou li whatever. Ok, m pa t dwe di l. Byen. Men wè pandansetan m pa janm. Y ap fè pase pou koupab. Se bagay ki di anpil. Antouka, si w ka fè sa a misye sou mwen, se ke w fè chwa w. Fè chwa w. Longue vie. M swete w bòn chans a misye. Pou pawòl m konnen m pran pou ou anba bouch moun. Akoz de ou, pèsonalite m moun ravaje sa. Yo wè sa menm jan yo vle. Yo di m ap bwè rès lèt timoun ou. Yo di m ap manje rès manje timoun ou. Yo di m ap fè babysit. Yo joure m, yo blaze m. Se pa t janm te ka fè m abandone w non cheri. M te toujou kanpe nan gòl nou rèd. Ou te konn sa. Ya ou te konn sa. Ou ka di tout bagay, men ou pa ka fouti di m pa t livre m avè w a 100 pou 100. T ap do goumen, t ap rive lwen. Ou te toujou yon bèl aktris, byen avan ke m te avè w. Men ou konnen, Gon jwè ki, gon jwè gen dwa fò. Li fò anpil, li konn jwe boul anpil, li fò anpil, anpil, anpil. Epi karyè l pase mal. Sa k fè sa? Paske li pa genyen yon kanalizasyon. Li pa gen yon bon coach k ap di l men kilè pou bay pas la, men kilè pou santre a, se nan la pou choute. Li pa gen sa yo. Talan pase mal. Avan m ta wè w te yon bèl aktris, tout moun te gentan konn sa. Sa kòmsi se pa djòlè m ap fè non. Men se lè m avè w, m chache yon pakèt bagay, m mete yon pakèt prensip. M la nan background ou kòm coach epi boum, ou eklate. Donk m te fyè de ou e m te fyè de tèt mwen. Tou kòm tou m pap janm sispann remèsye w pou jan w ede m tou nan vi m. Ou fè anpil bagay pou mwen, si m ta di w pa fè anpil bagay pou mwen, sèl si m pa ta gen nen nan figi m. Fè pou mwen. Ou te bon pou mwen nan sans tou. Se pa sèl mwen menm ki pote nan vi w. Se pa sèl mwen menm ki ede w remonte pandan w te tonbe. Se pa sèl mwen menm ki met prensip nan vi w ki fè w franchi plizyè etap. Ki fè lè ap di, ki fè kounye a la ou pi wo ke. Ou menm tou pote nan vi m. Ou fè yon pakèt moun sou entènèt la apresye m. M byen di wi, apresye m pa di renmen. Paske se ou yo renmen, men akoz de jan m ye avè w, yo vin ban m love la an retou, vin apresye m mwen menm. E sa fè w ap wè pandan m pa avè w la la. Menm yo menm ankò ki t ap di m konsa, Lion dis, Lion dat, Lion bon bagay la, yo menm ankò t ap joure m. Yo di wè pa t gen yon lanmou vre men te gen yon apresyasyon. Pa t gen lanmou vre. Men kisa pa t deranje m si yo pa t renmen m paske ou pa ka fòse moun renmen w. Donk ou pote anpil pou mwen. E m p ap janm sispann remèsye w pou tout sa w fè pou mwen. Ou fè anpil pou mwen. M pa gen dwa janm bliye sa. Nenpòt kote m pase m ap toujou di sa. Ou fè anpil bagay nan vi m, ou pote anpil chanjman nan vi m, ou ede m, ou ede m franchi yon pakèt etap, ou ede m rive lwen. E pa sèl mwen ki ede w. Men se sa yon relasyon, se youn ede lòt nan bò kapab la. Men ou pa ka fin ede m konsa. Ou chwazi touye m. Touye m. Touye m. Antouka, eksperyans mwen avè w se yon gwo leson. E l ban m plis matirite. Gras a ou. M dekouvri yon papa lakay mwen ke m pa t panse m t ap ka yon papa nan nivo sa. Gras a ou fè m dekouvri ke m ka yon good papa, yon bon bon papa. E gras a ou, yon seri de matirite m te gen lakay mwen m pa t konnen, ou fè m konnen yo la, ou fè m dekouvri yo. Mèsi anpil. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi pou tout sa w ede m dekouvri lakay mwen kòm fòs ak talan. Paske si m pa t gen fòs ak talan, m t ap gentan kouri kite w deja. Si m pa t gen kouraj, m t ap gentan kouri kite w deja. Pou jan m konn moun salanbe m. Yo di m tout vye mo. Yo di m san karaktè, san nen, yo di m tout bagay. Yo fè tantativ touye m, m la avè w. Li pa sa w ta ban m an retou. Mèsi. Mèsi pou tout bagay. Mèsi. Mèsi pou tout bagay. Kòm m pral lage tout prèv yo, m ap tann moun k ap fè menas yo, m ap tann yo pou elimine m. Si Dye bay pouvwa. Bondye ki bay pouvwa, pèsonn pa bay pouvwa ankò. Si anwo pa bay, anba pa pran. Mèsi. M pa kwè m pral pale ankò de dosye sa non. Kòm m tande si m te pale m ka pran lanmò m ap tann lanmò a. M ap tann lanmò a. m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote pou n rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen. Fòk pa gen anpil Ayisyen. Ok. Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen anpil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen anpil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou pa nou prale kote gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m toujou abitye lwe, m ap lwe. Ok, p ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la, paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok? Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Paske fò m bèl. Sa m di w wi, mwen di w konsa ke mwen pral penyen, lè m fin penyen m ap voye foto an montre w, si w renmen perik la m ap kite l, si w pa renmen l m pap m ap retire l ok, m ap montre w li avan ke mwen pou demesti cheve pou m pa al nan chanje cheve ok, à vos ordres. Wi ban m di w yon bagay, m pa vle w pale konsa but m gen nan pawòl sa pou m di w ok nou rantre Ayiti but nou ou konnen timoun yo nou pa ka montre diferans lan sou timoun yo but nou pale pou timoun yo nou bagay pou timoun yo se nòmal nou toujou fè foto a chak evenman timoun yo patisipe ladan l nou fè foto bagay sa yo nou pale pou timoun yo men m pa vle w panse mal ok.